Zanmi oditè, oditris emisyon Ayiti Pap Peri, jounen jodi a nou rantre avèk premye sòti bilten denfòmasyon nou pou semèn nan. N ap salye tout zanmi oditè, oditris emisyon Ayiti Pap Peri. E prensipal enfòmasyon nou pral gen pou n devlope pou ou nan jounal sa a, se konsènan imigrasyon li menm ki ogmante depòtasyon yo an Repiblik Dominikèn. Nan peyi pa nou Ayiti, se toujou mouvman Bwa Kale a kote pèp la avèk popilasyon an yo fè on sèl pou elimine bandi gang k ap teworize popilasyon an plizyè ane de sela. Ebyen jounen jodi a nou vin fè yon ti pale de sa k ap pase an Ayiti e an Repiblik Dominikèn. Ebyen jounen jodi a vi avèk mouvman Bwa Kale ke popilasyon an li menm avèk lapolis yo inisye jis pou trake bandi, pou elimine bandi ki se youn nan opòtinite oubyen solisyon nou genyen. Nan 5 an ankò petèt nou kapab gen yon peyi ki retounen nan nòmalite l, ebyen Repiblik Dominikèn vi avèk tout sa k ap pase an Ayiti yo, li ogmante kantite chèf li te genyen ki te nan depòte Ayisyen. Se youn nan rezon nan dènye moman sa yo, gen anpil depòtasyon k ap fèt vè Ayiti. Men pwoblèm ki genyen nan bagay sa a, nèg yo pa pran konsyans. Mwen dakò lè ou pa pran konsyans pou tèt ou, ou pa bezwen kwè se moun ki pral pran konsyans pou ou. Paske nou pa gen yon leta, nèg yo fin kraze peyi a, yo fin ame tout ti jèn, ebyen jounen jodi a, mwen p ap mande peyi vwazen nou ki se Repiblik Dominikèn pou l pran konsyans pou nou, paske nou menm kòm Ayisyen, nou pa t pran konsyans pou peyi n, nou koz li vin nan eta sa a. Ebyen pou tout rezon sa yo, Repiblik Dominikèn li ogmante kantite depòtasyon ke l te konn fè. Ebyen daprè analiz e refleksyon ke m fè, mwen wè li enpòtan e esansyèl pou m vin pale avèk pèp ayisyen an ki inisye mouvman Bwa Kale sa, ki se yon mouvman ki dwe kontinye e de jou an jou nou dwe ranfòse mouvman an, polisye yo dwe an konfyans plis e avèk anpil pridans pou nou pa viktim, pou nou wè kòman nou kapab elimine gang k ap teworize nou depi plizyè ane. Ebyen jounen jodi a, Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo nan yon sitiyasyon ki estrèmeman konplike, sa ki pa gen papye yo, pou y al travay, li difisil, lapolis, deviz li prèske nan tout peyi, se pwoteje sitwayen k ap viv la ladan l, nan peyi a. Men jounen jodi a, an Repiblik Dominikèn, lapolis jwe wòl imigrasyon. Nenpòt Ayisyen ki pa gen papye, depi w wè lapolis, ou sipoze kouri. Men lè w kouri a, gen yon danje ladan l. Ki sa l ye? Lè w ap kouri, ou pa konn kote ou prale. Ou kapab al tonbe nan yon twou, ponyèt ou kapab kase, pye w kapab kase, ou kapab mouri. Sa vle di vi Ayisyen an, li menm li an danje. Men gen yon lòt bagay ki estrèmeman enpòtan, jounen jodi a m vle soulinye ansanm avèk nou. Lè imigrasyon li menm li depòte w vè peyi w, ki pa t ap yon move bagay, se nan peyi w ou prale, men se nan yon eta nòmal. Lè kounye la a, ou rive nan peyi w, ou parèt yon enkoni, ou pa gen okenn pyès ki pou idantifye kiyès ou ye, èske ou se gang, èske ou se yon moun onèt. La a, ou kapab pase anba mouvman Bwa Kale a. Se la a ke m te vle vini. Paske nou pa gen Leta ki pou pale pou nou. Clefson li menm, li vle fè defansè pèp la. Ebyen jounen jodi a, m ap mande Ayisyen parèy mwen yo, konpatriyòt mwen yo, k ap fè mouvman Bwa Kale a, lè nou wè yon enkoni nan zòn bò lakay nou, avan ke nou met manchèt, nou met kawotchou pou n brile moun sa a, eseye pran l, mare l, mennen l nan pòs polis ki bò lakay nou an, pou n al fè polisye ki nan komisarya sa a kapab kizinye moun sa a, pou wè kiyès li ye, Fouye telefòn li gen nan men l si l gen pou gade avèk ki moun li te konn pale. Kisa l te konn di avèk moun sa? Èske se yon moun ki gen relasyon avèk gang? Si moun nan pa gen relasyon avèk gang, polisye yo, yo pral gen pou devwa pou kapab chèche yon fòmil oubyen bay moun nan yon dokiman ki kapab fè l travèse tout lòt zòn l ap gen pou l travèse yo pou l rive lakay li san okenn pwoblèm. Paske si n kouri nou pran moun nan nou touye l, epoutan se imigrasyon ki te depòte l, lè sa a nou touye yon inosan, epoutan inosan sa a li menm li kapab rive nan peyi l li gon fristrasyon lè l wè ki mizè l sot pase an Repiblik Dominikèn, li di l p ap tounen ankò, nan de twa zan se inosan sa ki ta pral ede peyi a. Nan de twa zan, se inosan sa a ki kapab ta pral retire peyi a nan sa l ye a. E nan de twa zan, se inosan sa a ki kapab ta pral pran yon lidèchip anndan peyi a. E anplis, menm inosan sa a, li ta pral inisye mouvman ansanm avèk nou, nou t ap gen plis fòs. Ebyen jounen jodi a pèp la, mwen konnen n ap fè yon bon mouvman. Nou pa gen pri pou n peye nou dirèkteman. Men ann eseye fè mouvman an avèk anpil pwofesyonèl, kote nou p ap touye inosan pou koupab. Kote se bandi yo, se yo menm ki dwe mouri. Se yo menm ki dwe pase a lenfinitif. Paske y ap fè n kriye lontan. Mwen swete ke tout medya ki gen posibilite tonbe sou ti bout videyo sa, nou kapab pataje l pou popilasyon an li menm li tande larezon pou l kapab ede Ayisyen k ap viv an Repiblik Dominikèn yo. Paske sikolojikman yo pa anpè, lè y ap sòti pou y al travay, li se yon pwoblèm. Si yo kwaze avèk lapolis, y ap kouri, kisa k kapab rive yo? E lè yo rive Ayiti tou, kisa k kapab rive yo? Mwen swete ke chak grenn Ayisyen ki gen posibilite pou tande ti bout videyo sa, ou kapab pataje l, pataje l e di yon zanmi bò lakay ou, mouvman Bwa Kale n ap fè a, li bon. Men nou pa vle pou inosan viktim, se vrèman gang yo ki pou viktim, se vrèman gang yo pou nou pase anba Bwa Kale. Lè nou pran yon moun, nou pa konnen l, nou p ap sakrifye l, n ap mennen l nan pòs polis bò lakay nou pou lapolis kizinye l. Aprè l fin kizinye l, si l s on gang, li pase a lenfinitif. Si l se yon moun serye, pezib, yon sitwayen onèt ki te depòte pa imigrasyon an Repiblik Dominikèn, n ap chèche yon ti bout papye pou n ba li kòm lese pase pou l kapab rive nan peyi l avèk tout kyetid despri. Mwen swete ke tout Ayisyen parèy mwen yo ki renmen Ayiti, ki kwè l ap chanje, nou kapab met tèt nou ansanm pou n fè mouvman Bwa Kale a, tout gang pase a lenfinitif. Mwen swete ke nou pase yon ekselant joune.